M vle remèsye tout moun ki depi tantou 3 mwa kanpe avèk revolisyon an, revolisyon pasifik ke n ap pwone a. Mèsi. Nou fè yon gwo travay. N ap avanse. E n ap rive kote nou te pwomèt pèp la ke n ap rive a. M remèsye peyizan yo, jenn gason, jenn fanm, pou tout angajman yo, pou detèminasyon yo. Mwen remèsye dyaspora a ki pa janm fatige, ki toujou la, kanpe avèk peyi l. M di nou mèsi. Tout Ayisyen. M voye yon gwo kout chapo pou viktim nou yo. Anpil respè pou tout sa k tonbe anba bal asasen k ap sèvi gouvènman ilejitim defakto Ariel Henry a. Pou tout moun sa yo ki nan prizon ilegalman, enjisteman, paske y ap reklame chanjman pou peyi yo. Pou tout moun ki blese, ki nan lopital jodi a la a. Paske rejim sanginè sa a mete moun li yo, asasen l yo deyò ki pou kraze yo, ki pou touye yo, ki pou blese yo avèk bal. Mwen di nou kenbe la. Pou sa k viktim, ki mouri yo, mwen di yo y ap jwenn jistis. Asasen yo ap peye. An tan e lye y ap peye. Pou sa k lopital, ki nan prizon ilegalman yo, mwen di yo tchoul sa yo, tchoul rejim sa a, k ap fè tout egzaksyon sa yo, y ap peye an tan e lye. Mwen di pou nou tout ki la, fò n kontinye mobilize. Sistèm nan panike. Sistèm nan pran kou. Men sistèm nan ap chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou veye yo. Sistèm nan vle resisite. Li vle rejenere. Men nou pap kite sa fèt. N ap ret vijilan. N ap veye yo. Se sèl jan n ap kab asire ke nou jwenn Ayiti pi jis, pi egalitè ke n ap mande a. Fòk nou voye yon mesaj klè pou tout moun, nan entènasyonal la kou nan sektè ki nan peyi a, pou nou di yo nou fatige. Dezòd la fini, rekreyasyon an fini. Li lè li tan pou bourik repoze do l. Bourik travay twòp pou chak fwa se chwal k ap galonnen. Fòk sa sispann. Fòk tout Ayisyen ka goute dousè peyi a. Si peyi a se yon paradi li ye, fòk li kab paradi pou nou tout. Fòk timoun kab viv an pè, fòk yo ka al lekòl, fòk yo ka manje. Fòk tout moun kab viv avèk dinite, an tout desans. Nou se yon ti peyi, men nou kab viv lakay nou tankou moun. Pou tout Ayisyen k ap pase mizè lòt kote, keswa Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng, toupatou, mwen di nou, kenbe la. Gen konfyans. Yon jou Ayiti ap vin pi bon. Ke nan Ewòp, ke nan Azi, ke nan Amerik, n ap jwenn Ayiti ke n ap chèche a. Men ret vijilan. Fòk mobilizasyon an kontinye. Nou pa ka lage. Yo vle fè n dòmi, yo vle dous nou, men nou p ap pran nan sa. Fòk bagay la kontinye. Tout Ayisyen ki nan zòn metwopolitèn nan, nan geto yo, nan zòn favorize yo, nan Petyonvil, tout kote, toupatou, mwen di n rete mobilize. Pa lage. Peyi a bezwen pou tout pitit li met tèt yo ansanm pou nou avanse, pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Bannann. Kisa w te fè? Kisa w te fè? Vòl de bannann. Vòl de bannann, dakò. Konbyen tan w fè nan prizon? Konbyen tan w fè nan prizon? 7 mwa. An nou pale, di nou yon mo non. Bon, mwen menm m ap di komisè a mèsi pou gras sa ke li fè m. Gade tout kamera yo, gade tout kamera yo. M t ap soufri paske yo te repwoche m de yon kabrit ke mwen pran. De kisa? De kisa? Men jounen jodi a m jwenn chans ke m komisè a. Men ou pa t pran l vre? Non. Konbyen tan w fè nan prizon? Konbyen tan w prizon fè? M pral nan, m gen 1 an prizon. Ou te konn pase devan jij? M te pase devan jij yon fwa. Kisa w ap di avèk komisè gouvènman an? Mèsi anpil e m swete l pou l panse avèk lòt prizonye yo ki pran prizon pou l kontinye fè travay la. Mèsi anpil. Kisa w te fè? E mwen, yon kabrit ke m te pran. An son jan, ebyen, se de prizonye, ebyen, ki nan prizon sivil Petit Goâve lan la, ebyen, an lokikrans, ke nou ka ranvwaye sou latè nou. Men antoutan, pa gen siyal la non. K ap fè travay sa. Vwala, chè ami entènot Koze Pèp la, jan ke w ap swiv li, nou egzakteman nan komin Tigwav, enben la, jan ke m te anonse w li talè a, donk mesye sa yo menm ki se yon ansanm de detni, donk komisè gouvènman e donk vle libere yo, men toutfwa avan ke l libere yo, donk y ap fè yo fè yon travay, donk y ap pwòpte, y ap netwaye plas dam Tigwav la, e touswit aprè moun sa yo pral genyen pou yo benefisye de liberasyon. Donk, n ap raple w, se de prizonye ki te an detansyon prevantiv pwolonje. Donk, touswit aprè sa, donk, mesye sa yo pral gen, nou kapab di, pou yo benefisye de sa n te kapab rele liberasyon, chè ami entènot. Donk, nou sou plas pou nou fè w viv, enben, kòman sa ye. Donk, jan ke w ap swiv li la, ami entènot, se Koze Pèp la. Donk, se konsa sa ye nan moman ke n ap pale a la nan komin Tigwav. Vwala, chè ami entènot, nou egzakteman nan komisarya Tigwav la, jan ke ou kapab konstate, yon ansanm de detni, donk, ki ap pran bale, ki ap pran pèl, y ap pran bourèt, tou sa, donk, jan ke ou kapab swiv li la, donk, ta sanble, selon enfòmasyon ke nou gen, donk, se de detni ke yo pral libere, men toutfwa, avan liberasyon, donk, yo genyen moun sa yo pral fè yo bale plas piblik lan, donk, yo pral fè yo fè lòt travay, donk, jis avan yo jwenn liberasyon. Donk, jan ke w ap swiv li, donk, se konsa sa ye la nan prizon sivil Tigwav la, donk, jan ke ou kapab konstate. Vwala. Donk, se konsa sa ye la. Nan moman n ap pale a la, chè ami entènot. Vwala, donk, nou sou plas nou menm pou nou ta di fè w viv, enben, kòman sa pral ye nan moman n ap pale a la. Ou kapab remake prezans komisè gouvènman an, prezans lapolis osi, donk, jan ke ou kapab konstate. Pa bliye, inik fason ke ou kapab sipòte nou, se lè w abòne, pataje epi kite yon kòmantè. Malgre nou konnen gen anpil prizon ki deja kraze nan peyi a, plis pase 3000 prizonye e sove. E komisè gouvènman an, li pa pè, li pa krent, li fè mesye sa yo soti epi pou al netwaye plas dam Tigwav la. Se sa ke w ap gade la aktyèlman la. Vwala, prizonye sa yo, donk yo pral jwenn liberasyon yo. Donk komisè a fè yo travay. Donk vwala, jan ke w ap swiv li, chè ami entènot, donk prizonye sa yo menm, jan ke n te anonse w talè a, donk se de prizonye ki pral gen pou libere touswit aprè, donk ke yo fin fè travay sa a, donk jan ke ou kapab konstate l, donk le commissaire du gouvernement de Petit Goâve, mèt Pierre Elliott Paul, an son jan, donk jan ke ou kapab konstate l, donk mesye sa yo, y ap fè yo fè travay, y ap netwaye plas lan, donk epi touswit aprè, donk mesye sa yo pral gen pou yo benefisye de liberasyon, chè ami entènot. Jan ke w ap swiv li, donk se konsa sa ye, men n ap raple w nou egzakteman nan komin Tigwav, men nou sou plas dam Tigwav la, jan ke ou kapab wè l la, donk yon ansanm de prizonye, donk y ap fè de travay, donk y ap pwòpte plas dam Tigwav la, enben touswit aprè pou yo kapab, m ta kapab di, benefisye, nou kapab di, yon, sa n te kapab rele yon gras. Donk, touswit aprè moun sa yo, yo pral libere. Vwala. Donk, nou sou plas pou nou fè w viv kòman sa ye. Vwala, plizyè moun apèn ke w ap viv moman sa a. Bon, m byen kontan paske m se yon prizonye jodi a, komisè a libere nou, li mete n deyò, li fè nou gras, li mete nou deyò paske nou te nan mizè anpil, nou t ap soufri. Li mete nou deyò, men pou mwen se yon fyète. Konbyen tan w te gen nan prizon? Konbyen tan w te gen nan prizon? M pase 8 an prizon. Konbyen tan? Mesye. Mesye. Kijan nou te ye anndan? Èske sitiyasyon li te nòmal oubyen? Pa rapò de lè nou te nan sou komisarya avèk de lè nou nan prizon an, se de bagay diferan. Kisa w ap di ak komisè gouvènman an? Bon, m ap di l mèsi anpil, kontinye travay lan. Pa rapò avèk, m kapab di 8 an prizon sa a, ki leson ou menm ou tire kòm jèn gason? Bon, m ap aranje vi m, si m te konn fè dezòd, si m te konn nan yon seri de bagay, m p ap ladan yo ankò. M p ap rekòmanse. E nou menm mesye, menm mwen w ap bale w la, mwen sou tankou riyan, se tankou se yon bagay inespere. E kòman w santi w? M santi m alèz wi. Yon fyète, yon fyète li ye. Twouve ke jodi a se yon pi gwo jou li ye pou mwen nan soufrans ke m te ye, m arive jwenn liberasyon m nan men komisè a. Poukisa? Ki mesaj w ap voye bay moun ki ap manyen afè moun nan moman? Bon, mesaj m ap voye bay moun k ap manyen afè moun nan, m ta swete yo ret trankil pou yo pa nan manyen afè moun ankò. Konbyen tan prizon? Di nou, kòman sa te ye pou ou anndan prizon an? Bon, yon bagay terib li ye. Paske prizon, yon jou prizon se yon jou simityè li ye. Se kòmsi se yon jou w al nan tonbo ou resisite. Sa vle di, depi w pran prizon, sitou lè w libere, gen moun ki pral pran w pou nenpòt ki. Ou pa latèl avèk sa. E jounen jodi a, m wè m libere, m kontan. Paske lè w anndan prizon, pou w benyen se yon pwoblèm, pou w bwè dlo se yon pwoblèm, pou w manje se yon pwoblèm. E moun ki ap bò kote w la, lè w gade mèt la, ou te, ou nan prizon, ou pa latèl avèk sa, ou jounen ou kouche menm kote avèk masisi, tout moun ki gen move mès yo, sa vle di ke yon bagay terib li ye. Menm moun fou, ou ap viv menm kote avè l. E manje m ap manje nan yon restoran, yo arete m, yo repwoche m de yon bagay estipefyan, e yo jwenn yon bokal kote a, pa rapò de stil mwen, m te gen dread. M arive fè prizon pou li. Sa k te gen nan bokal la? Sa k te gen nan bokal la? Estipefyan, sa vle di yon bagay, yon pakèt bann ti sachè mare, jiska no jou ke m wè m ap bwè prizon an. Konbyen tan w gen nan prizon? Bon, m te, yo rele m, yo jije m sou 2 mwa, yo te vin arive ban m 4 mwa prizon. Sa vle di, m pa t gentan fè yon pakèt tan, men 2 jou prizon, e kòmsi e 2000 an mizè l ye pou ou. Kòman w konprann sa k pase a? Èske komisè a fè yon jan la, yo mete nou deyò? Oubyen? Lè m sot pou yo pa frape m. Men malgre sa yo te frape w kanmenm? Malgre sa yo frape m. M te gen 600 dola nan men m, yo gentan pran l. Epi se si yo fin fè m bay. Èske nou konn manje byen anndan an? Bon, pa tèlman, nou pa manje byen ditou. Chak kilè sa ka fèt? E se si yo te bay yon manje, li konstipe m. Ou di depi an fevriye, ki fevriye ou te anndan? 24 fevriye la. 24 fevriye a? Wi, fè m 12 jou. Kisa ou gen kòm mesaj e pou lòt moun k ap gade e pou komisè Eliot? Bon, premyeman, m jis di komisè Eliot gran mèsi e m jis felisite l anpil paske jounen jodi a ki fè mwen ka deyò san ke m pa bay yon goud oubyen ke m pa gen avoka, m jis santi sa vrèman satisfè m. E dezyèmman, e jis m santi ke sa vrèman biza pou mwen paske m pa t vle yon bagay konsa, e se si sa rive m, e se si m kwè menm devan pòt lakay mwen ke m p ap ka met pye paske m vrèman santi m biza anpil. M vrèman santi. Non men moun lakay ou pa konnen ou ap lage jodi a? Bon, moun lakay mwen konnen m ap lage jodi a. Men ou wont, ou santi w jennen? M wont, m wont. Men mentnan pa rapò avèk ti travay sa ke w ap fè la, ti travay. An matyè de, m kapab di, libération de prisonniers ki fè de seri de deli minè. E avan, di nou non, poukisa inisyativ sa a? Alò, kite mwen salye tout moun ki la, notamman laprès. E kòm mwen toujou di l, mwen te pran tèt pakè de Petit Goâve, mwen te gon misyon. Misyon mwen se konbat kesyon de detansyon prevantiv pwolonje. E sitiyasyon prizonye yo nan komisarya e nan prizon sivil Tigwav te entèpele mwen pa rapò avèk fason yo enkarsere. E se tout sa ki motive mwen. E mwen fin konsète ansanm avèk ekip mwen epi plizyè òganizasyon dwa imen. E mwen konsète ansanm avèk yo. Mwen di yo men sa ke mwen menm m ap fè pou mwen kòmanse, pou mwen kontinye de preferans, pou mwen libere e detni ki dwe libere e pou al lakay yo. E lè nou konsidere moun ke nou libere yo, se de moun nou kapab di ki jan ke ou menm ou sot di l lan kòm laprès e kòm jounalis de preferans, e nou sot di l, se de moun ki pa t sipoze fè plis ke 2 a 6 mwa de prizon. Pa egzanp, nou genyen, m pa konnen, kòm mwen toujou di sa, eskize mwa, m pa konnen si se de movèz fwa, nou genyen yon moun kote ke yon jij denstriksyon arive tounen dosye li o nivo pakè. Poukisa? Se yon moun ki pran yon kabrit, an nou di l konsa, e arive nan kabinè denstriksyon, lè jij lan gade, li wè pa t genyen sikonstans de nwi nan vòl la. Epi jij lan deside pou li retounen dosye a o nivo pakè. E lè nou menm nou regade dosye a, nou wè ke nou pa vle di komisè ki t ap trete dosye an, se de movèz fwa. Non, nou pa vle di sa, men m kapab di se te lejète. Yon moun konsa, li te sipoze jije deja, oke, paske nan peryòd ke komisè lan voye dosye a o nivo kabinè denstriksyon, peryòd sa te genyen e tribinal t ap fonksyone nòmalman. E mwen, mwen panse ke e mwen gen yon kantite de komisè k ap travay ansanm avèk mwen, mwen pa sèl, e mwen panse ke fòk genyen e fòk genyen e konsyans o nivo e sistèm nan. E gon ekip komisè e ki genyen konsyans, men malerezman petèt sitiyasyon an e pèmèt ke yo pa kab e travay jan ke yo dwe travay. Mwen, mwen panse e lè nou konsidere e prevni yo, e detni yo, e ki se avan tou, an depi de tou, yo se frè nou, yo se sè nou, yo se imen, dakò, menm jan avèk nou, se tout sa ki entèpele nou, nou konsète ansanm. Ba nou yon list, oke, nou konsète avèk dwa imen yo, nou gen yon lis nan men nou, epi grèf la, lè nou verifye, nou estime ke moun sa yo, yo pa gen dwa rete nan prizon, se youn nan pwen, se youn nan objektif, oke, ki pèmèt ke jounen jodi a nou ap gade, mwen moun sa yo sou plas la, y ap travay, talè nou pral nan mache ansanm avèk yo, y ap travay pou nou wè, pou yo kapab ale lakay yo. Nou wè ou Nou wè nou oblije yo travay, netwaye plas piblik, al netwaye mache a avan yo antre lakay yo. E lalwa, konstitisyon an, li ba nou sa nou menm kòm otorite. Oke, men nou menm nou di ke n ap fè travay sa, li se yon sinyal tou. Li se yon sinyal pou tout jèn gason. Li se yon sinyal pou tout jèn fi. Oke, pou tout fanm, eksetera. Paske ki sa l ye? Pafwa moun nan, yo konn pran li, oke, yo travèse nan prizon avèk li, nan komisarya, nan pakè, e li manje leta, li manje l, oke. E pa egzanp, n ap gade, yo pa t gen manje pou yo manje. Se mwen menm, mwen gen yon patikilye ki ban mwen yon kantite de nouriti pou yo, oke. Lè se mwen menm, mwen jwenn moun ban mwen. E patikilye sa li menm, li se moun Tigwav. E si li menm lè l ap mache, lè l vin sou plas la, l ap mache e nan vil la, li pa jwenn moun sa yo tou, oke, lè n gade lari an, kòman la sal, eksetera. Men, tout sa motive nou. Depi mwen menm, mwen jwenn aktivite pou yo nan prizon an, m ap toujou fè yo fè menm aktivite sa yo, pou m ap voye yon sinyal bay lòt jèn, eksetera. Konbyen moun nou libere? Konbyen nou libere? Alò, ki sa l ye? Nou gen yon lis ki gen anviwon de yon ventèn de moun ladan l. Men, nou pran anviwon de 10 a 8 moun jodi an, jounen mondyal oubyen dwa fanm, se sa madam Nancy? Ok, apati de 8 mas, e nou gen kèk fi anndan prizon an, nou pral voye zye gade yo menm tou, nou pral eseye wè kòman nou ka voye yo ale tou, men yo menm tou y ap vini, y ap vin fè menm travay sa. Paske ki sa l ye? Jounen jodi an, konsyans lan dwe entèpele tout moun, dakò? Si n ap gade Tigwav, e se yon kout chapo pou tout moun Tigwav. Kote ke tout moun ansanm, yo di Tigwav ann kite l jan l dwe ye a. Li gon komisè k ap travay, li gon komisè di gouvèneman k ap travay, li gon komisè de polis k ap travay. Se frè nou, se sè nou. E mwen menm, yo di m gade prevni yo, gade detni yo, gade prizonye yo nan komisarya a, nan prizon an. Mwen vin gade yo, efektivman, jan w wè a, mwen deside pou m voye yon kantite ale. Mèsi. Mèsi bokou.